dwòl monchè. Kòmsi w ap tande yon dlo li ye la. Ki pa konn anyen baz. Sa e Baky baz, sa rele Baky. Popilè, nèg popilè, nèg Okay, nèg peyi m. Sa se Fantom li ye. Sa se Baky bal. Kisa w vle? M ap pral yon bagay avè w. M ap fè w kado telefòn nan si w di m e pa Baky li ye. Ou wè paspò m nan la, m prè pou m ba w l. Paspò. Si w pa jwenn yon moun ou rele, rele yon moun. M di misye sa e Baky, m ap tande misye menm di m wi. Bò lakay mwen li ye men. M konn vokal li, m konn sa e Fantom li ye. Baz, m panse w te konn yon bagay nan mizik, ou pa konn anyen nan mizik non, si moun te ka pase, ok, men w pa te ap vin la. Ok la chef. Oh, sa k ap fèt la? Yo, ou pa konn diskisyon n ap fè la. Ou wè atis sa k ap chante la, m di misye se Fantom. L ap di m va, m ap di l tout bagay fini, l ap di m ya. E sou fouye m chè li, m ap kwè l, koze men bonjou w ap kwè li, e ou pa t kwè l. Nan mizik non, baz. Misye yon ti nèg bòn li ye. Ban m tande mizik la. Bò lakay mwen li ye. Ou pa nèg. Mesye, sa se Azòl ye. Azòl ye. Azòl kouri ak telefòn nan men. W ap pèdi telefòn nan? M p ap pèdi l non baz, fò m al chèche telefòn nan wi baz. Fò m al chèche, met gason sou nou pou n al chèche l baz. La, kòm bòs la fèt apremidi a la, gade m kòmanse ap tande Louki Doubim la. Gèt! Yo men, e pa w pran telefòn nan baz. Oh, kòman sa mesye? Bon di Azòl e pou pran telefòn nan. Bay telefòn nan papa. La, mesye. Telefòn nan te bon, eskize. Mèsi, frè. Oh, ban m nan. Yo, vin retire kòd la mwen, silvouplè. Retire kòd la mwen. Retire kòd la. Ou ye men.